I think the HMI la tèlman demokratik ke nou ta sipoze konsidere mizisyen yo tankou gen mache transfè, menm jan nan football oubyen nan spò. Or like basket. I always say it should be like the NBA. It should, because it's about the team. But when, yeah, you need to put real money into it. Sa vle di, la, m bezwen Pozo nan Klass, m konnen ke Pozo kontra la, yon egzanp m ap pran. Yeah, he's here for 3 years, M konnen Pozo nan Klass for 3 years, lè l 3 years, li se yon free agent, m vin pran l, and then li fonksyone sou kontra. Si nou mete estrikti, l ap non sèlman pi bon pou nou, men n ap fè plis kòb. Absolutely. E yon mizisyen kounye a kapab, yon egzanp senp, m pa bezwen konn ki kantite kòb yon kontra kapab fèt, men si n rive la, nou pral kòmanse konnen, ok, pa gen pwoblèm. Kèt, misye t ap jwe avèk Arly, misye t ap touche tan. Si misye pral vin jwenn mwen, espesyalman se, tande, se eksperyans nèg la ap pran. Kounye a ou pral pran, kounye a ou pral pran Jay Keys ki sot nan Rutshelle. You're reading my mind. Pou al vin jwe pou ou, men, tankou yon ti djaz dèyè manman. Non, m ta va di, sa w di a, se Jay Keys m ta prale menm. Ou ta pral konpare li menm ki te nan Nu Look? Pou jan m konprann, like, the previous generation of konpa, there are some people that are actually following the musician. So si yo ta mete like, that kind of structure, it would even be good for the bands because it creates the loyalty of the fan. Si se Jay Keys mwen renmen kòm keyboardist, gen moun W ap follow li nenpòt kote l ale. Yeah. M suiv Jay Keys ki soti. Maybe I was not, or maybe someone, let me not put it on me. Someone might not have been paying so much attention to Rutshelle. But yo t ap suiv Nu Look. Epi yo renmen Jay Keys. Jay Keys rive sou yo. Kounye a, Jay Keys avèk Rutshelle. Watson ki te nan Nu Look avèk 5 lan. Kounye a, yon moun ki petèt pa t vle tande 5 lan, ap tande 5 lan because they like Watson. Si w konnen, ok, El Pozo, pou m sèvi sa, ak Klass for the next 3 years, Klass has a guaranteed number of fans k ap vini for the next 3 years because of El Pozo. Voilà.